Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun byen pa la gras de Dieu, ainsi que moi même. Jodi an mwen vini avèk repons sa ki te tonbe nan jijman pou nou. E an pasan kite m remèsye chak grenn moun ki te toujou la pou mwen, pou te gade videyo a, ki te pote konsèy pou mwen patikilyèman, espesyalman a Beli. M ap remèsye Faby Jean Baptiste, ma cousine préférée. M ap remèsye a chak grenn moun ki te kite yon kòmantè pou yo te kapab di m si se te yo ki te nan plas mwen, men kisa ke yo t ap fè, ok. E moun sa yo tou ki te kite konsèy la pou mwen, mwen tande konsèy yo epi m te eseye antre nan mwen menm pou m te kapab defann tèt mwen. Alò sa ki te pase, se ke dam nan pa t vini. Li pa t vini, nou te gen randevou nan lendi, li pa t vini nan lendi an. Jij lan te voye yon lòt lèt ba li, alò li te vini nan mèkredi. Nan mèkredi, lè nou te rive nan jijman an, mwen m te akonpanye avèk prensès la, avèk papa prensès la. Alò lè nou rive, yo te mande nou pou nou te pran avoka. Mwen m te di m p ap pran avoka paske mwen se avoka tèt mwen, m p ap pran avoka. Men manzè te gen plizyè moun avèk li, li te gen avoka tou sa. M te jis di m p ap pran avoka. Epi jij la te eseye tande nou, malgre nou pa t gen avoka, paske Bondye fè travay li jan l vle. Nou pa t gen avoka, men jij la te tande nou kanmenm, ok. E sa ki te sòti, se ke apre de kesyon yo te fin poze manzè, e vwala ke gen kesyon li te gen difikilte pou l te reponn yo. Jij la te oblije wè kòmsi ke sa manzè ap fè a se yon bagay kòmsi li pa konn sa l ap fè a, osea se yon moun li pa t gen okenn prèv pou l te jistifye ke pitit la se te pitit li. Apre tout sa k fin di, yo pa t bay prensès la chans pou l te pale, se mwen sèlman ki te pale avèk frè m nan. E apre tout sa k te fin pale, te fin diskite, apre tout kesyon yo te poze manzè kote ke l te gen anpil difikilte pou l te reponn kesyon yo, jij la te oblije voye l al reflechi avan pou dosye a kapab suiv. Ok, pou dosye a kapab fè swivi. Alò, eskize m. E m espere ke nou gen randevou pou nou retounen ankò. Yo ap voye lèt la ban mwen pou yo di m kilè ke pou m kapab pase devan jij. E m kwè nan lè sa, y ap gen aksè pou yo tande prensès la. Men an atandan, jiskaprezan pitit mwen nan men m, pa gen anyen grav, ok, pa gen anyen grav. E daprè jan m wè bagay yo, m gen 80 pousan chans pou m gen pitit mwen, ok. 80 pousan chans pou m gen pitit la, paske anpil kesyon pyèj ke yo t ap poze li, li pa t ka reponn yo. E mwen menm, tout kesyon yo te poze, mwen te reponn li avèk tout senserite, m pa t bay manti. Te reponn tout kesyon yo. Okontrè, m panse yo t ap poze prensès la kesyon, yo pa t poze prensès la ni grenn kesyon. Se mwen avèk papa prensès la yo te poze kesyon. Alò, jij la te voye manzè al reflechi, paske nan pawòl li yo, nan dyalòg li yo, nan repons li t ap bay yo, te santi ke se yon moun ki te medyotè, moun, kòman m ka di bagay sa, yon moun kòmsi ki pa nòmal, ki pa nan sans nòmal li. Yo te voye l al pran kèlke tan pou l reflechi, epi tou yo te di y ap fè nou siy, yo pran nimewo telefòn, y ap fè nou siy, epi lè pou yo kapab tande l la, e lè sa a, prensès la ap gen tout chans pou l kapab pale. Ok? E alò, m konnen gen anpil moun ki t ap soufri de repons lan. M te vle vin avèk yon sèl videyo pou m te di nou men sa ki soti definitivman. Malgre m konnen gen anpil moun ki t ap renmen konnen kòman sa te ye, sa fè mwen fè ti kal videyo sa jis pou m di nou, tout moun ki t ap ban m konsèy yo, nou mèt rilaks. M a 80 pousan chans pou m genyen pitit mwen, ok? Pa fè tèt cho, m te di nou sa deja. M te di nou sa deja. Ok. Mwen te di nou sa deja e nou mèt trankil e tout bagay ap vini byen, ok? Paske manzè la, e sa ki ka sove l, se sèlman si yo mande l pou l fè ADN. Alò, m pa ta swete sa. E se sitou menm lè yo te mande l pou l fè ADN. Wi, m rekonèt ke pitit la pou mwen. Tankou m te di jij la, pitit la pa pitit mwen. M pa di pitit la se pitit mwen, men depi 3 mwa bebe jiska 14 an 9 mwa, se pa grav. Se pa yon bagay ki piti, se pa yon bagay ki, se pa yon mens afè alò. M panse tou, si sa ta rive yo ta mande l pou l fè ADN, li menm alò, m pa konnen kòman sa ka vin ye. Men, daprè sa mwen wè, mwen viv, m espere ke pitit mwen ap pou mwen kanmenm, ok? Alò, se tout ti videyo sa m te pote pou nou. M ap di tout moun ki toujou la yo, ki toujou share, pataje, kòmante, m renmen nou anpil. Chak moun ki toujou ap swiv videyo m yo, kite kòmantè, like, etc pou mwen. M pap janm sispann renmen nou e m espere tou yon jou. Ok. M espere yon jou ke n ap kapab wè Annie avèk sipò nou, n ap wè m ap pran plis elan de jou an jou. Men san nou menm sa pap ka fèt, ok. M ap kite nou la paske m pa vle fè videyo a long. M pa t panse a fè videyo a jodi a, men m wè twòp moun ap pale de sa. N ap mete fen la mes amours. Pa bliye ke m renmen nou anpil. Pataje, like, kòmante epi Annie toujou la pou nou, men nou mèt poze nou, pran ti pasyans. Trè byento m ap vin avèk bèl ti feyton pou nou k ap fè nou souri. Petèt m konnen, m konsyan ke m pa lage anyen ki pou fè nou souri, ki pou fè nou pase strès. Men trè byento sa ap vini, ok? Paske nou konnen tout bagay la se pasyans. E se si nou nan yon peryòd ki vrèman terib nan moman sa la. Moun prèske pa gen aksè pou sòti, faz avèk yon dosye vaksinasyon k ap pale. Depi yon moun ou pa vaksine, ou pa ka fè ni goun sòti, ou pa ka al okenn kote, se lakay ou pou rete. E definitivman yo fè konnen ke y ap antre pran moun lakay yo ki pa vaksine pou swa yo voye yo nan peyi oubyen m pa konnen sa y ap fè avè nou definitivman. An nou rete la sou kont Bondye, alò e Bondye ki konn sa l ap fè. Alò si la m mete fen a videyo a, m di mèsi a chak grenn moun. Pa bliye ke Annie renmen nou anpil, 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 ok. Bye tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. A la prochaine.